Anfen, m pa vle rete twòp bò lari an, ou konnen pa konsa sa bon. Kòman ye la DG? Sa k pase? Sa k ap fèt? Nou la wi frè m. Mezanmi, ou konn sa pou m rele w la? Mia sot sènen m la andedan. Mia sot sènen m, li di pou m ba l verite. Mia fè m konprann, li nan bèl kay, lekòl inivèsite chè ap peye, l ap byen manje, l ap bwè, byen bwè, e l pa janm wè m gen mari, li pa konprann bagay sa pou m ba l verite. DG se ou k konseye m, m pa ka ba l verite sa non. Ou konn tout afè m deja. Mona, m ap di w yon bagay. M panse ke m pale sou sa avè w de trè souvan. Chak jou ou wè avè m nou pale de sa. M toujou di w konsa ke nòmalman se pitit ou. Wi, ou di m sa. Se pitit ou, se ou menm k ap dirije l, men lojikman palan ou pa ka ap kache seri de istwa. Oh. Verite sa twòp pou mwen, DG. Ou pa ka kache l, ou konn sa trè byen. Kòman, DG, kòman ou pral santi w antre nan po m pou manman pou w ap pale devan pitit ou, pou w di pitit ou konsa, gon fanm k ap plede depoze kòb pou ou epi w pran l ak ki kondisyon? Ban m di w yon bagay. Ou pa di l jodi, w ap di l demen. Ou pa panse ke si w al tann de twa katran ankò oubyen dizan ankò pou w al di sa, l ap pi grav? Ou pa panse sa? Bon, m panse ak sa wi, men m panse si m ta pran kèk ane toujou, letan l fini, lè m panse lè l fini, l ap ka konprann mwen plis. Paske si l fini, li ta vin kont sa m fè an, si l deplase l kite lakay mwen, l ap deja nan travay, l ap oke. Men pou le moman, si m di l, si l kite kay lan DG, si l kite l sa m ap fè, m ap pran yon sèl pitit lan wi. Bon, an m konprann sitiyasyon. Oke? M konprann sitiyasyon. Men fò m di w byen. Plis ou kite sa ap pase, plis l ap pase, l ap vin pi grav lanmou. M di w sa. Ou gen yon sèl bagay pou w fè. Tann yon bon moman, swiv konpòtman pitit ou. Lòske kòmsi ou wè l alèz, kòmsi lè yon moman kòmsi ou santi w alèz ansanm avèk li, li nan po l, eseye abòde pou w pale ansanm avèk li. Men si w kite 3, 4, 5 an, 10 an pase ou pral di sa, l ap pi grav pou ou. Dayè ban m di w yon bagay, demwazèl la pa yon timoun, li konprann. Fò w pa jwe avèk bagay serye, m toujou di w sa. Alò chak jou m kwaze avè w, chita avè w pale de yon sèl bagay, m ap ba w konsèy sou yon sèl bagay, ou pa janm tande. Pi devan lè l pi grav, pi ba w rele m non, m tou pale w. Non, m konprann sa w di an. M pral reflechi sou sa. M pral reflechi sou sa pou m wè jan m ka abòde l. Kouraj la. Bon. Men li absid tou wi, pou yon moun, yon fanm chita ap depoze lajan sou aktivite w, li absid tou wi, m tou pale w. Men pa gen chwa, ou konnen m di w sa, m pa gen chwa, si se pa t li, m pa t ap ka fè edikasyon, m pa t ap ka peye inivèsite, kay chè sa, kòman m t ap fè viv ladan l? Antouka, antouka mwen m pale ansanm avèk ou, m p ap rete non, m toujou sa, m pa konnen menm, ok? Ebyen, DG mèsi wi. M ap swiv konsèy ou, m ap gade sa m ka fè. M pale w. M pale w. M pale w. Ebyen, dakò DG, mèsi wi. Ya. Ouff bon m potko janm cho non. Kounya m santi m cho pou m al di l sa. M pa gen chwa non. M ap chèche yon okazyon kanmenm. M ap tounen nan kay la chèche yon okazyon.